Alò, yo byen fè 6 27, pale fransè pa ka sove peyi. Pale fransè pa ka chanje peyi. Se grenn nan mouda, se devan kòm jamè pou chanje peyi. Yo toujou di yon depite li la pou l vote lwa, pou l pwopoze lwa. Men menm m ap yon depite tou ki la pou fè devlòpman. Paske Ayiti, m ap raple, Ayiti pa bezwen moun chak jou ki pral pale gwo fransè, k ap rale teyori mete atè. Le pays se meurt, peyi a ap mouri. Jodi a se yon sezaryèn nou ladan l. Si fanm nan pa ka pouse pitit la, n ap rantre men nou nou pran l. Je serai un député comme ça. Mwen kandida, se paske mwen kwè. Mwen pare jodi a. Menm jan Massillon Kouakou ak 2 frè li yo te fè l avan Nò Alexis te fè arete yo lakay yo nan lannwit, mennen yo nan simetyè Pòtoprens e fiziye yo osomè. Menm jan Massillon Kouakou te deklare dans ce pays. Gen yon lè ki pou sonnen. Gen yon nonm ki pou vini. E an 1908, Mathieu Kouakou di l'heure a déjà sonné. Mais quand viendra l'homme, quand viendra cet homme, je serai le député de tous les Capois, de toutes les Capoises, mais je serai aussi le député du peuple haïtien. Les décisions et les propositions de loi que je prendrai, que je poserai au Parlement, je ne les poserai pas parce que je suis capable de m'exprimer aisément en français. An 2026-27, pale fransè pa ka sove peyi. Pale fransè pa ka chanje peyi. Se grenn nan mouda, se devan kòm jamè pou chanje peyi. Jeneralman, pou pwopozisyon de lwa, nou konnen kòman sistèm nan ye. Mwen konnen Ayiti. Mwen fè tout vi m, depi 18 an, m ap anseye listwa. Jodi a, m ap anseye istwa nan pi wo nivo nan peyi a, anndan Inivèsite Leta peyi Dayiti, UEH. Mwen konnen peyi a. Mwen konnen gouvènman yo. Mwen konnen lejislati yo. Mwen konnen kòman sa fèt nan peyi a. Vwala se ki fè ke mwen santi m pare. Premyè rezon an, m ap pote m kandida pou pòs depite de vil Okap. Se paske m konnen, menm jan avèk anpil nan nou, mwen soufri. Dezyèm rezon an, mwen gen 3 pwopozisyon de lwa. E mwen pa pwomèt pou m fè ni yonn ni de pase. M ap fè tou lè 3 pase, menm au péril de ma vie. Je n'ai jamais échoué de ma vie. Peut-être que c'est une erreur. Mwen konn kòman pou m goumen. E mwen mennen anpil batay nan lavi m. E gen anpil moun k ap di, men menm mwen di l, m ap mande m sa k fè m la toujou. Et si je suis là, c'est parce qu'il y a une cause pour ça. Et cette cause, je la défendrai jusqu'à la mort. Lajounen jodi a mobilize pou yon chanjman nan peyi a, paske se nou k ap soufri. Youn nan pwopozisyon de lwa, mwen vle vini ak sa k rele yon kredi leta pou jenn fanm ak jenn gason, sitou sila yo non sèlman ki òganize, men ki nan inivèsite a tou. Se pa posib mezanmi, an 2026, ke yon jèn gason ki gen 30 an, ki marye, ki gen madanm, ki gen pitit, ki fè inivèsite, ki gen talan, se taksi moto l ap fè. N'en déplaise à ceux qui font ça. Se pou konnen taksi moto pa ka fè w rich. E se paske peyi a kraze ki fè se sa w fè. Menm ou konnen li pa ka fè w rich.